Michel Batista. Michel Batista se yon Ayisyano-Dominiken. Se yon chantè, otè, konpozitè. Li fèt nan yon pwovens an Repiblik Dominikèn, nan vil Barahona. Malerezman, malgre tout rechèch nou fè, nou pa jwenn dat de nesans li. Lè li te piti, li te konn frekante legliz batis avèk manman l, Doña Cristiana Abraham, e nan koral legliz sa a, Michel te konn chante tou le dimanch. Nan lekòl primè, li patisipe nan festival mizik e li te ranpòte premye plas a sèlman 8 an. E li te patisipe lè l te gen 12 an nan yon konkou rejyonal ki te òganize pa yon stasyon radyo nan vil Barahona e li te chanpyon yon lòt fwa ankò. Apre sa, lè l kòmanse grandi, li al viv nan kapital la ki se Santo Domingo, kote li kòmanse ap pèfòme nan ti klèb diskotèk e otèl, tankou Sheraton, Napolitano, El Embajador, e answit kèk stasyon balneyè, Talanquera, Casa de Campo, Sosúa, Puerto Plata, pou n site sa yo sèlman. Li konpoze El Jardín an 1984 pou Wilfrido Vargas, e answit li te fè pati òkès Johnny Ventura nan fen ane 80 yo. Nou pral jwenn Michel Batista nan yon gwoup konpa ki se Superstar Music Machine. M ap di tout moun bonswa, e mwen se Michel Batista, kòm nou deja tande, e chantè Superstar Music Machine. M ap chante apèn gen 9 ane. Mwen deja, mwen se dominiken. Manman m se yon ayisyèn, papa m se dominiken, m fèt Santo Domingo. Mwen te chante yon fwa avèk Johnny Ventura, m fè 2 zan ak Johnny, m fè 1 an avèk Wilfrido Vargas, men m te toujou vle apiye mizik kote manman m, manman m orijinèl ayisyèn soti, paske konpa se, pou mwen se number one dans le monde. Bò kote yon ansyen manm Tabou Combo ki se Adolphe Chancy. An 1989, ou menm avèk Jean Claude Jean, nou pral vin kite pou n al fè Superstar Music Machine. Kisa k te pouse w pran desizyon sa a, Adolphe? M tounen m al ann Ayiti, m pa t lan djaz, m te kite bagay djaz la nèt, nèt ale. Epi se yon jou y ap jwe Zenith, chaje moun anndan an. Epi Eddy François ki te konn jwe bas, yo pa wè l, yo pa wè misye. Jean Claude di misye se yon grenn nèg ki ka ede nou la a, se Dòf. Lè ke m parèt gade, Jean Claude di, Dòf! Vini, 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 vini! Se ou menm sèlman ki ka sove nou la a aswè a la a. M di, sa k genyen? Li di, Eddy François pa vini, moun yo vle bat nou anndan an. Nou bezwen m tounen lan bagay djaz la ankò mesye. Non, se pou aswè a, bagay sesi sela. Djaz sa li te konn jwe mizik Tabou Combo. M frape yon mabouya baw! Tout moun anlè, tout moun kontan nèt. Apre bal la, nèg yo di m, Dòf, kote w ye la, w tou la wi. M di, o! Non mwen mesye mwen menm. Gwoup sa, se sa nou te ka rele yon Dream Team ki te gen ladann Jean Claude Jean, Claude Masselin, Eddy François, Eddy Brissot, Hans Peters, Yvon Ciné, Edner Couloute, Arius Joseph, Hansito Mercier e Raoul Denis Junior. E an 1989, yo te sòti albòm sa ki te gen sou li Alpha. Soufrans. La Familia. Te Quedas Sin Nada. Pote Kole. E kanaval sa ki se te Sipèsta rive. Ki te fè yon gwo siksè. Men, yo te pale Michel Batista de mwen deja. Yo di Michel, depi Dòf nan djaz la, ou pral New York kanmenm. Michel potko al New York epòk sa. Michel Batista alò. Epi te gen 3 ou 4 lòt dominiken. So nèg yo di m konsa, ah monchè ou tou la, ou tou la, ou tou la. Se sa k fè ke al albòm nan, lè nou vin pwodui albòm La Familia, w ap wè ke gen yon kote Michel Batista di, jou a rive! Jou a rive! Jou a rive, ma Superstar Music Machine, se Jean Claude Jean avèk Dov Chancy ki te tcheke met an Santo Domingo. E mwen kite djaz Johnny Ventura, m vin nan Superstars Music Machine. Paske l konnen ke alè ke albòm nan soti, pral gen toune k pral. Pral gen toune. Djaz la pral New York, Boston. 1 an aprè, nou pral jwenn Dov Chancy ak Michel pral sòti yon albòm sou non New York Superstar, ki te rele Rache yo ak mizik. Men Superstar Music Machine te rete an Ayiti a tout rès nèg yo. Se lè sa a Félix Combé pral ranplase Michel Batista nan Superstar Music Machine ki te an Ayiti a. Men fòk nou di w albòm Rache yo ak mizik la pa t fè siksè. Li te gen sou li Baz Nòmal, Sa w gen la, Krapo, I'm a Superstar, Piyan Panpan. An 1990, nou pral jwenn Michel Batista sou yon albòm solo ki se Le Définitif, ki te gen sou li Zanmi yo, Yo te pale w, Chanjman, Jamè bliye w, Jalouzi, M ap tounen. E an 1992, li pral fè pati gwoup Digital Express de Ansito Mercier kòm chantè, bò kote Lesly Guillaume alyas Patchouko, a yon albòm ki se Yo Pare. Travay. Kite sa la. Se ou. Makey Makaw. Weekend Digital. Men bwa ki se te yon kanaval. An 1993, li te fè yon lòt albòm avè yo ki te rele Kite yo pale. Sou li ou te jwenn Jwi lavi, Malere, Separasyon, Vwazen, Bòs Manno, Telefòn, e Bolero Omar Romoli. An 1994, nou pral jwenn li sou yon albòm solo ki se Dinamita ki te gen sou li Manman, Imilyasyon, Fiesta, Lo Sabia, Jwi lavi e mizik sa ki te fè yon gwo hit ki se Felisitasyon. Kote sou mizik sa, Michel t ap fè vwa prèske tout atis ki t ap mennen nan epòk sa nan konpa dirèk. Aprè ane sa yo, Michel te kite mouvman konpa dirèk la pou li al tanmen yon karyè nan tandans salsa nan peyi kote l te fèt la ki se Repiblik Dominikèn. Jodi a li se youn nan atis nan tandans sa ki trè respekte pou travay li, kote li genyen plizyè pri onè ak merit e nou fyè de pasaj li nan kominote ayisyèn nan menm jan dominiken yo fyè de li tou. N ap di Michel ou pa pitit ni youn ni lòt, ou se pitit Kiskeya, pitit lil la. Ke m bezwen pou tout moun konnen ke menm si m fèt Santo Domingo, m santi m vrèman ayisyen, frè nou, sè mwen, tout paran ayisyen yo se fanmi m paske se san ayisyen an k koule nan venn mwen.